Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se chanèl pa w la ki rantre lakay ou. Remèd fèy natirèl e plis. Jodi a nou pote yon bon bon resèt pou moun k ap plenyen avèk dan fè mal, moun ki gen kari nan dan yo, moun ki gen dan pike, moun dan yo ap senyen, moun dan yo lache, ap sekwe, ebyen jounen jodi a nou pote yon bon resèt pou ou. Paske dan fè mal se yon bagay ke pa gen okenn moun ki ta swete gen bagay sa menm yon jou. Bon, pa menm pou yon jou, menm pou yon minit, tèlman bagay sa douloure, tèlman li vrèman, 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 e kòman m kapab di sa, e fè mal. E sou demann anpil moun, nou oblije pote l pou nou jodi a. Ebyen, gen anpil fanm ki di olye pou yo ta gen yon dan fè mal, yo pito pouse yon pitit, tèlman bagay sa fè mal. M pa bezwen di w jan w fè pitit fè mal, men gen moun ki di w yo prefere pouse yon pitit olye pou yo ta gen yon dan fè mal. Ebyen, jodi a, nou pral pote solisyon pou ou. N ap ba ou plizyè remèd ke w kapab fè. Nan videyo sa, n ap ba w plizyè remèd ke w kapab fè pou dan fè mal sa. Ebyen, n ap di w kisa ke w ap gen bezwen. Se bagay natirèl nèt. Anben, jis avan ke nou di w kisa ke w ap kapab fè, n ap mande w pran kèlke segond nan tan w pou w abòne avèk chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Pataje videyo nou yo pou yon lòt moun kapab wè l. Al vizite chèn nan, ale vizite chèn nan, gade videyo nou yo, pataje l, e di nan yon kòmantè kisa w ta renmen ke nou pote pou ou, ki tretman ke w ta renmen. Epi lè w ale, lè w fin abòne, ale sou ti klòch la, w ap wè, klike sou ti klòch la epi w ap seleksyone tout, e tout sa ke nou lage yo, ou menm w ap kapab wè yo. Ebyen, kisa resèt la ye? Ebyen, premye resèt n ap ba ou, se pou moun ki gen dan yo desere. Ebyen, si w santi dan ou lach, li yon ti jan desere, li sansib, kisa ke ou menm w ap kapab fè? W ap jis ale, ou pran yon sitwon, ou koupe l, ou pran moso sitwon an, ou ouvè bouch ou, ou mete l sou dan yo, epi ou peze l, ou kite l fè bon ti tan sou li. Ou kite l fè bon ti tan, lè sa li menm l ap ka ede dan pou li sere dan. E si toutfwa ou ta petèt gen yon pwoblèm dan fè mal, ebyen m pral ba w yon resèt la. Kisa w ap fè? Ou menm, dabò ou kapab pran jiwòf, poud jiwòf. W ap pran poud jiwòf la, epi w lage yon ti sèl fen ladan l. Ou pran poud jiwòf la, ou lage yon ti sèl fen ladan l, epi w lage yon ti dlo ladan l. Ou fè l fè yon pat. Lè w fin fè l fè pat la, epi w lage l nan tou dan, tou dan, kote w gen tou dan oubyen kot dan k ap fè w mal la. Ou kapab fè l, ou aplike l sou li. L ap ede w, l ap tanpere dan fè mal la yon moman. E answit, ou kapab fè yon ben de bouch tou natirèl. Ou pran yon bokal, ou lage anviwon demi kiyè jiwòf ladan l, epi ou bouche l, epi ou jis ou kite l fè yon ti tan ladan l, jis w ap rete ou wè l chanje koulè, ebyen w ap pran l, ou fè yon ben de bouch, ou sekwe bouch ou ladan, ou sekwe dlo sa nan bouch ou a chak fwa ke ou fin manje, ou fin bwose. E li toujou bon tou a chak fwa ke ou fin manje, pou w bwose dan w, pou w anpeche asidite a rete nan dan, dechè yo rete nan dan, paske se dechè sa yo ki pral vin ba w kari dantè, ki pral vin fè dan pike. Ebyen, li mye pou w bwose dan w a chak fwa ke ou fin manje. Answit, lòt resèt ke nou kapab ba ou, se lay. Lay la se yon bagay ki vrèman bon pou dan fè mal. Pa sèlman pou dan fè mal, li bon pou anpil bagay, anpil bagay. W ap jis pran yon ti lay, ou moulen l, ou pile l, ou pile ti lay la, ou lage yon ti sèl fen ladan l, epi ou aplike l nan tou dan, oubyen dan k ap fè w mal la, ou kite l fè bon ti tan sou li. Remèd sa se rache l rache dan fè mal. Yo vrèman efikas. E si toutfwa toujou ou ta vle fè yon lòt resèt, men yon lòt resèt ankò, al eseye l. Ou konnen sèl, sèl bon anpil, anpil, anpil pou dan fè mal. W ap jis mete yon ti dlo tyèd. Lè w fin mete ti dlo a tyèd, epi w lage yon ti sèl ladan l. Lè w fin mete sèl la, pran dlo a nan mezi ke ou ka sipòte, chalè ke ou kapab sipòte, epi ou sekwe l nan dan w. Lè w ap sekwe l, ou kite l fè ti tan, ou sekwe l, ou sekwe l, ou sekwe l ladan w, ebyen, l ap ede w anpil avèk dan fè mal sa. Se te ansanm avèk ou, Remèd Fèy Natirèl Le Plus. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, di n nan yon kòmantè ki videyo ou ta renmen n pote pou ou. Babay!